Defen papa m konn mete nou chita pou i rakonte nou de istwa. Se kounya la ke m ap imajine m, sa defen papa m konn ap di m lontan yo, se verite. Medam de nos jours, yo kwè nan moun k ap ba yo manti, olye kwè de yon moun k ap ba yo verite. Pa egzanp, nan tan lontan, lè w koze ak yon fanm, Papa m konn ap di m, li pa gade w ke pou l remake w pou enterè non, pou byen materyèl ou genyen non. Men de nos jours, pou yo remake w, se pou yo mande w si w gen byen, si w posede. Depi w ap ba yo manti, di yo, oh mwen, m poto jan, prezidan se frè m, mwen gen anpil kòb, m gen anpil byen, m gen anpil machin, se sa yo renmen. Yo plis kwè nan lanmou baze sou manti olye ke yo kwè nan lanmou ki baze nan verite. Medam de nos jours se konsa yo ye. Kit pa egzanp yon jenn gason ap koze ake w, yo gade w anba pou monte. Si w byen abiye, si w gen yon bèl bagay pye nan pye w, ou gen yon bèl rad sou ou, men ban m di w byen. Se pa bèl rad la pou ap gade non, se ap bèl bagay pye a. E si moun nan aksepte vin koze ak ou, li renmen w. Men se pa nan bèl bagay yo pou wè. Bon, ok. Èske bèl malad, bèl rad yo, se yo menm ki pral fè lanmou an? Men non! Lanmou an pral, se sa mwen menm mwen wè nan yon relasyon. Men medam de nos jours, yo pa gen machin. Ou pa gen lajan, la machin pou yo pran woulib, yo pap remake w, yo pap remake w menm. Wi, se sa l ye. Sa vle di ke yon lanmou ki baze sou byen materyèl. Yon lanmou ki baze sou lajan. Medam, ban m di nou byen, nan lavi sa, pa janm gen moun pase moun. Lanmou pa baze sou lajan. Li pa baze sou byen materyèl. Èske lè ou mouri ou pral avèk byen materyèl yo? Mesye, medam pa konn kisa yo vle non. On jèn jan ap fè on bagay serye ake yo, ay koze ake yo pa vle l. Ou twò malere, ou twò pòv. Yo gade w sou aparans. Men gen medam Brezil ki konsa tou wi. Gen medam Brezil depi w gen machin wè koze ake yo, yo dakò. Yo konnen ke lè yo bezwen woulib, w ap ka ba yo woulib. Depi w ap pye w al koze ake yo pye atè, yo p ap remake w. Y ap imilye w. Si w wè moun nan k ap imilye w la tou wi. Si w wè jan de moun yo k ap imilye w, k ap ba w imilyasyon an, lavi gen sa ladan l. Fò w toujou pran imilyasyon pou w konn kote w soti ak konn kote w prale. Aha. Se pa tout moun ki di ki zanman w, ki zanman w avèk tout kè vre. Lè w vire do, l ap ba w kou nan do. Douvan w, l ap pale byen de ou, ou se yon bon moun. Men lè w vire do, se jida yo ye. Zanmi konn non se lè sa bon. Zanmi konn w se lè sa bon, men depi sa pa bon, ou pa genyen zanmi. Gen zanmi ki zanmi avè w pou enterè, pou enterè. Enterè a e sa w posede. M wè sa menm. Men, ban m di w byen, bat chen an tann mèt li. Ba yon chen manje yon sèl jou. Pandan 3 jou, pase bò kote l. L ap wè ke w te fè yon dibyen pou li. Li p ap janm chape w. Ba yon moun manje tout rès vi l, tout tan nan sosyete a. Se moun sa ki vin sèvi w pi gwo engra, engratitid. Enben, se yon ti mesaj m pote pou nou. So, avyon pa janm fè bak. Avyon toujou fè douvan. Pawòl granmoun. Se te granmoun Ti Bwadis. Mwen renmen nou anpil.